Welcome back to my YouTube channel. Bienvenue sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou on video nan bi fen ane a. Mwen vle ba nou on Thursday Talk video. Sa se te nan orè mwen pou m te retounen avèk Thursday Talk yo pou nou. Epi m ap goumen pou m retounen aktif jan mwen te konn aktif oparavan. Omwen 2 a 3 video pa semèn ki ap enkli lendi live mwen yo. Ok, donk san pèdi tan nou pral rantre dirèkteman nan videyo a. Kòm nou deja wè nan tit lan, se fen dane, nou prèske rive nan fen ane a, rete kèlke jou pou ane an fini. Alò mwen vle kite nou avèk kèk konsèy, ok? Mwen vle pou pandan 2020 an prale, epi nou pral rantre nan 2021, ok, pou nou kapab konn kijan pou nou kite kèk bagay dèyè nan 2020 an, ok, epi kijan pou nou kapab amelyore vi nou, paske nou pral netwaye sa k pa bon nan vi nou, nou pral retire yo, nou pral jete yo, n ap kite yo nan 2020, ok, n ap ba yo vag, ok, epi nou pral avanse vè lavan. Donk, ban mwen kòmanse. Ki rezon pou kisa ou sipoze bay kèk bagay vag ki pa sèvi w ankò, oubyen ki pa bon pou ou? M ap di w pou kisa. Ok, premyèman gen petèt 3 a 4 rezon. Ok. Ou te ka wè gon bagay nan vi w ki pa t janm itil ou, ki vrèman pa t itil ou, men w pa t janm reyalize sa. Nou pa janm swiv sa, gen de bagay ou konn genyen vre ki pa janm itil ou, men w pa janm reyalize sa. Donk, jete l, koupe l, ba l vag, voye l ale. Dezyèmman, li te ka itil ou nan yon epòk, epi li vin pa itil ou ankò paske ou chanje direksyon. Moun ou ye an ou pa moun sa ankò, ou vin yon moun ki meyè, ok? Donk ou pa bezwen kèk bagay ankò, donk lavi ou vin chanje. Donk, si bagay la pa sèvi w ankò, ba l vag. Twazyèmman, li te ka yon bon, yon bagay ou panse ke w te bezwen pou w te genyen nan vi w, kit se te yon moun oubyen yon bagay materyèl, epi lè w finalman resi w vin genyen l lan, sa w te panse an se pa sa. Donk, kisa w fè nan ka sa? Jete l, ba l vag, retire li nan vi w. Epi, yon lòt rezon ankò ou sipoze bay kèk bagay vag lè li tan pou kite yo ale, se paske bagay la te sipoze la pou yon nonb de tan byen detèmine. Nou pa konnen ke gen de bagay ou konn gen, gen de bagay ou posede, ou just posede l pou yon nonb de tan. Menm jan tou, ou gon mennaj ki vin nan vi w, oubyen ou gon zanmi ki vin nan vi w, moun nan vin nan vi w pou yon nonb de tan. Yon fwa ke moun nan akonpli sa l te sipoze akonpli nan vi w lan, fòk li ale. Poutèt sa, men ki fraz nou sipoze di tèt nou lè nou bezwen retire yon bagay, lè nou bezwen detache nou de kèk bagay. Premyèman, nou sipoze di tèt nou, li ok, li nòmal pou ou voye kèk bagay jete, pou ou detache w de kèk bagay. Li nòmal. Santiman ke w ap sonje bagay la, ke w ap sonje moun nan ap la, men fòk nou kite l ale. Ok, dezyèmman, li ok pou admèt yon bagay te konn bon pou ou, li te konn mache pou ou, epi rive yon moman done li pa bon pou ou ankò, li pa mache pou ou ankò. Li nòmal, li ok pou nou admèt sa. Anpil nan nou, nou gen pwoblèm admèt sa. Li ok, li nòmal, nou mèt admèt sa, medam e mesye. Dènyèman, li ok pou chanje, pou vin yon lòt moun, epi li ok pou rekòmande chanjman tou, pou mande chanjman. Ok, donk se nòmal, moun pa ka expect pou rete menm moun ou ye an pandan tout vi w. I mean, gen moun ki ret konsa, but fòk ou chanje, fòk ou grandi, fòk ou evolye, ok? Donk, poutèt sa, mwen pral ba nou kèk pwen byen rapid, kote ke ki kapab ede nou panse, ede nou amelyore kèk bagay lakay nou, ki pral tankou gide nou nan fason nou kapab bay kèk bagay vag san ke sa pa vin tounen on gwo pwoblèm pou nou. Ok. Premyèman, nan lavi nou, nou tout nou gen 4 etap. E nan 4 etap vi sa a nou pase, sa kapab aprann nou kijan nou bay kèk bagay vag san nou pa reyalize sa, ok? Donk nou pase de etap bebe, ok, nou se yon anfan, nou se yon bebe, apre sa nou vini adolesan, apre sa nou vin adilt, epi apre sa nou vin nan lavyeyès, ok? Nan 4 etap sa yo, chak etap sa yo lè w ladan yo, sa w te konn fè nan etap presedan, ou pa kontinye fè l ankò, gen kèk bagay ou p ap kontinye fè l ankò paske ou vin chanje, laj amèn la rezon, ou pa nan menm sitiyasyon ankò, ou pa gen menm responsabilite yo, ou pa gen menm, ou petèt ou gen dwa pa gen menm zanmi yo toujou, oubyen si w gen menm zanmi yo, nou gen dwa vin tankou gen lòt priyorite, ok? Donk, Lè w soti de etap bebe a adolesan, se pa menm bagay. Lè w soti de etap adolesan a adilt, se pa menm bagay. De adilt a la vyeyès, se pa menm bagay. Kò w pa gen menm kouraj ankò, mantal ou pa menm jan ankò. Donk, ou kòman, depi nan vi kourant ou, ou deja konnen ke ou deja ap fè egzèsis sa kote ou konnen gen kèk bagay ki p ap deplase de yon etap a yon lòt etap avè w. Donk, si nou eseye aplike leson sa yo ke nou aprann nan chak etap sa yo nan vi an, l ap ede nou aprann kijan pou nou retire kèk bagay ki pa sèvi nou nan vi nou, nan vi kotidyen nou. Dezyèmman, si w gon moun ou gon pwoblèm ansanm avèk li, on moun ki enpòtan a ou menm, on moun ke w renmen anpil, chwazi youn, de, twa moun sa yo ki enpòtan pou ou, chita ekri yo on lèt. Epi di tout sa ki nan kè w, onèt. Di tout sa w vle di moun nan. Petèt gen kèk bagay ou pa t menm, ou te gen entansyon, ou te panse a li, ou pa t janm panse ou t ap di l, ou kapab ekri l. Gen kapab gen bagay ki vin nan tèt ou pandan w ap ekri, pou w panse pou w ekri pou di moun sa. Epi, li lèt lan. Si w jije bon, ou kapab bay moun nan lèt lan, sa kapab bay moun nan on ide de kiyès ou ye, kisa w vle, kisa w pa vle, epi kijan w vle avanse dorenavan. Oubyen si w pa vle bay moun nan lèt lan, ou pa oblije bay moun nan lèt lan. Men omwen, ou mete ide an sou papye, ou ka wè l klèman, kounye a la li vin ba w klarite de kisa w vle avèk kisa w pa vle. On lòt pwen ankò, se konpare sa w dezire avèk kisa ki devwa ou, ok? Donk, kisa ki devwa w? On bagay ou sipoze fè l, fòk ou fè l, kit ou vle fè l ou pa vle fè l, li sipoze fèt. Epi avèk dezi w, on bagay ke w anvi, on bagay ke w vle. Ok, si w chèche konn diferans ant tou de bagay sa yo, petèt, si w chèche konn diferans, si w chèche konn diferans ant tou de bagay sa yo, li ap aprann ou konnen ke, ok, so, men sa ki devwa m, men sa ki dezi mwen. Donk, lè w fin fè devwa w, w ap eseye chèche fè sa ki nan dezi ou, konsa w ap konnen kisa ki bon pou kenbe nan vi w e kisa ki pa bon pou pa kenbe nan vi w ankò. On lòt pwen ankò mwen vle touche, se ekri tèt ou on lèt, ok? Donk, li ok, tankou mwen menm mwen gen jounal, ok, mwen gen jounal kote mwen ekri ladann, mwen toujou ekri tankou bagay ke mwen vle, bagay ke m pa vle, ok, mwen ekri de moun ke sa mwen expect de yo, sa m pa expect de yo, tout sa. Donk, li bon pou ekri tèt ou on lèt, fòk ou onèt avèk tèt ou, di tèt ou tout sa w vle, pa bay tèt ou manti, paske ou pa ka bay tèt ou manti nan sitiyasyon sa. Pale avèk tèt ou. Men, pandan w ap ekri tèt ou lèt lan, eseye rete pozitif, paske si w ekri twòp bagay negatif, fòk ou chanje mantalite sa lakay ou, fòk ou voye mantalite sa jete pou negatif de tèt ou. Fòk ou kapab pozitif de tèt ou, ekri tèt ou de bagay pozitif. Lè yon fwa ke w kapab ekri tèt ou yon lèt, ou ekri tèt ou de bagay pozitif, sa vin ba w yon lòt klarite, epi sa pèmèt ou kapab vin separe sa w bezwen ki pou rete nan vi w avèk sa w pa bezwen ki pa dwe rete nan vi w. Epi, yon lòt pwen ankò m vle touche, se ke w kapab fè yon lis de bagay ou panse ki nan vi w, ok? Donk, nan lis sa, men sa ou sipoze ekri. W ap gen 10 kategori. Nan 10 kategori w ap genyen, w ap ekri sa w posede, kwayans ou, bagay ou bay valè, ou bay gwo enpòtans, obligasyon ke w genyen, se kon bagay ou sipoze fè, abitid, ok, nou konn kisa abitid ye, epi pastan, pastan tankou se hobby, ok, yon bagay ke w fè pou pase le tan, yon bagay ke w renmen fè, ok, objektif, tankou ki objektif avèk bi ou genyen nan vi an, relasyon, ki relasyon ou genyen avèk bon zanmi w, ki relasyon ou genyen a mennaj ou oubyen mari w, oubyen a manman w, papa w, epi koneksyon, ki koneksyon ou genyen nan vi an, ak ki moun ou gen gran koneksyon, avèk ki èt siperyè ou gen koneksyon, epi komitman, komitman se ke a kisa ou fè, komitman se tankou m ta di w se yon bagay, lè tankou de moun renmen, se yon komitman yo fè avèk youn lòt pou yo renmen avèk youn lòt sèlman, ok, donk de moun ki marye se yon komitman yo genyen, yon paran ki gen yon pitit se yon komitman li genyen pou li pran swen pitit li, so ki komitman ou genyen? Lè ou fin fè tout lis sa yo, 10 kategori sa yo, elimine 30 pousan ladan yo, se ke 3 nan kategori sa yo, eseye elimine yo pandan ou fin ekri yo sou papye an. 3 kategori sa yo lè w ap elimine yo, ale avèk lide w. Premye sa lide w di w elimine, ou elimine l. Yon fwa ke w fin elimine 3 bagay sa yo, wè èske w te ka aplike sa nan vi kourant ou de tous les jours. Si ou wè w ka aplike sa nan vi kourant ou de tous les jours, petèt bagay sa yo se bagay sa yo ou sipoze retire nan vi w ke w pa bezwen ankò, ou sipoze voye jete pou kite yo an 2020 avan w antre nan 2020. Yon lòt pwen ankò mwen vle touche se Pinga w eseye reyisi nan yon bagay ke w pa renmen, ok? Anpil dèfwa, m panse ke nan sosyete ayisyèn nan, bagay nou pa fò ladan yo, se ladan yo toujou vle pou nou travay, pou nou ka vin pi fò. Tankou si w gen lakin nan matematik, yo vle pou w travay matematik pou w vin bon nan matematik. Si w pa bon nan syans fizik, se menm jan. Men, m panse ke se pa yon bon taktik li ye. Paske lè w ap eseye reyisi nan yon bagay ke w pa renmen, ou still echwe. Paske w ap dispoze de tan ke w pa vle dispoze nan yon bagay ke w pa renmen, jis pou w kapab vin meyè, e pandan w ap fè li, ou still rayi li. Tandiske si w eseye pèfeksyone yon bagay ke w renmen, ou renmen sa w ap fè an, li ba w plis anvi pou fè li, e menm si w ta echwe nan kèlke etap bagay ke w renmen fè a, se eksperyans yo ye, donk ou pa echwe, ou still ap genyen. Donk, lè ou rete fokis nan yon bagay ke w bon ladan l, w ap wè kijan sa ap mache pou ou. Se menm. Avan dènye pwen m ap touche ansanm avèk nou, se aprann retire move zè nan jaden nou. Lè m di retire move zè nan jaden nou, ok, m ap pale literalman, m ap pale, ok, de figure de style. Pa egzanp, nou tout la, nou genyen on moun, on zanmi, oubyen on bagay ki lakay nou ke nou pa bezwen vre, ki just pa itil anyen, but li just la. Retire l. Li gen dwa bon pou on moun, move zè sa w gen an, but depi l pa bon pou ou, retire li nan jaden w. Ok, sa vle di move zè ki nan jaden w yo ki pa dwe travèse 2021 ansanm avè w, kite yo. Dènye pwen mwen vle kite ansanm avèk nou. Toujou panse a fason ke ou pral jwi on bagay, olye ke w ap eseye gade valè li. Ok, donk, si ou kapab fè diferans ant jwi on bagay e eseye gade valè li, sa aprann nou konnen ke nan vi an, kisa ki sipoze rete nan vi nou, epi kisa nou sipoze bay vag, nou sipoze kite dèyè. Ok, donk, se dènye pwen sa mwen te vle touche ansanm avèk nou. Mwen espere ke nou te renmen l e ke nou te konprann sa mwen t ap eksplike an. Ok, 2021 pral rantre, 2020 te vrèman like, se yon ane ki te gen anpil wo e ba pou mwen, sensèman m pa kache di nou sa, ok, te gen anpil wo e ba an 2020. E m si e sèten pral gen wo e ba nan tout, nan rès ane yo, nan rès tan ki gen pou vini yo. Men franchman, franchman, 2020 vrèman make mwen nan tout sans. Li make mwen espirityèlman, finansyèman, amourezman, fizikman, li make mwen nan tout sans. Donk, se yon ane kote ke mwen menm mwen deside ane sa ke gen kèk bagay ki p ap travèse avèk mwen an 2021 an. Donk, pandan ke mwen menm mwen t ap panse a sa pou tèt mwen, e m te vle tou pataje sa ansanm avèk nou. Alò, pandan ke m ap fè netwayaj pèsonèl sa, lakay mwen, ok, fizikman, espirityèlman, santimantalman, tout an yo, ok, pandan m ta fè, mwen vle fè netwayaj sa lakay mwen, pandan fen 2020 pou travèse nan 2021 an, mwen te vle pataje sa ansanm avèk nou tou. E mwen espere ke m ap kapab pataje kèk nan chanjman sa yo ke m ap fè avèk nou pandan nou pral travèse 2021 an, ok. Alò, mwen panse ke videyo sa long ase e m pale anpil, m pale twòp. Alò, mwen vle di mèsi a ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen, ok. E m ap ba ou randevou pou yon pwochen videyo. Mwah! Bye!